Bonjou, bonswa tout le monde. Donk, jodi an se yon plezi pou nou rantre lakay ou ankò. Nou di w mèsi pou chak grenn moun ki ban nou love lan sou chanèl sa, ou menm ki kòmanse abòne, ou menm ki kòmanse pataje videyo nou yo. Donk, nou di w anpil mèsi. Kontinye abòne, kontinye pataje. Donk, jan ke w ap gade ekran la, donk, jodi an se yon gwo bout tonton aksidan ki fèt jodi 23 avril lan. Donk, yon machin ki t ap sòti nan zòn Jan Rabèl, ki t ap rantre nan kapital peyi an, ki se Pòtoprens. Donk, machin sa arive fè yon gwo bout tonton aksidan, men pli de pè ke de mal, donk pa gen moun ki mouri anndan machin sa, men aksidan i vrèman grav, donk moun k ap sèvi Bondye, sèvi Bondye avèk tout fòs, tout kè, paske gen kote w rive, Bondye p ap janm lage w. Donk Ayiti se gwo pwoblèm, lòske se pa pwoblèm politik, se pwoblèm kidnaping, se pwoblèm moun ap mouri, pwoblèm yo vini tout jan, donk nouvèl sa, li arive konfime avèk yon gran konfrè nou ki se Kervne Joseph k ap viv nan zòn Jan Rabèl. Donk nou di w mèsi paske ou menm ou toujou abòne avèk chanèl lan, ou toujou pote lanmou an pou nou. Donk jan ke w ap gade l lan la, machin sa chavire. Kontinye abòne, pataje avèk chanèl la. Mèsi.